Avanse. Vini. M ap di w sa, m kolabore pou ke bay sanksyon an. Paske fò konnen ki gen grenn nan bouda yo. Mwen kolabore, mwen bay non Lanbè, mwen bay ki bò kay Lanbè ye Santiago. Ok. Gracia Delva, li gen 4 kay Sendomeng. Li gen 5 ponp gazolin Sendomeng. Fò bay non moun yo, fò bay ki bò yo rete, ki nimewo kont an bank yo, kote yo vòlè lajan, sa yo fè avè l. Ou wè Martelly rantre yè, yo bloke kont an bank misye Ozetazini. Alò sa kòmanse. Nèg yo pa pral, mwen menm si m te nèg sa yo, m t ap antre Ayiti, epi m chèche wout, e kòman rele kote ankò a, Penitansye Nasyonal, epi m al rezève yon ti plas dan, kòman rele kote yo met vakabon pye sal yo ankò anndan prizon? Anndan Titanik. M t al rezève yon ti plas paske. Kanada, Justin Trudeau te nan yon vizit an Turquie paske l te fè statement e ke l fè a, li di ke fò Ayiti e defè l de bann narkotrafikan sa yo, de bann asasen sa yo ki ap kenbe peyi a an otaj. Epi ou wè l sòti kòmkwa ke prezidan Martelly ansanm a 2 akolit li yo, Laurent Lamothe, ke m rele Laurent, Ti Laurent Gagòt, avèk Céant, yo entèdi yo. E san konte gen yon pakèt senatè, prezidan chanm sena e Kalanbè, ou genyen e Hervé Fourcand, ou gen Nenel Cassy, les André Michel, Marjorie Michel, tout pil malpwòp sa yo ki kenbe peyi a an otaj. Donk, le fèt ke gouvènman kanadyen an, pa lantremiz de son premye minis, Justin Trudeau, alò fò m di w ke Pierre Elliott Trudeau, papa l, se te yon gwo premye minis li te ye di Kanada. E nou wè, nou kòmanse wè e ADN Pierre Elliott Trudeau nan Justin Trudeau, paske lè l pran pozisyon sa, e li toujou respekte Ayisyen, li di w ke kominote ayisyèn nan nan Kanada, se li menm ki pote sèvis sistèm sante a sou do l, e nou travay anpil, mwen menm se Kanada m etidye, nou travay anpil pou esò Kanada, e pèp ayisyen se pa yon pèp ki parese, li ka travay. Donk lè ou wè li pran pozisyon sa, se ke se respekte. E li envite lòt pil malpwòp nan Core Group la. Nou an te gen jwèt flè nan men l. Enben wi, alò kòm se yon kolaborasyon, wè ti drapo a ki bò kolaborasyon ayisyano-kanadyèn. Donk mwen te fè yon jèb de flè ki reprezante drapo kanadyen an ki wouj e blan e drapo ayisyen an ki ble e wouj ke nou remèt anbasadè a. Alò l te voye resevwa mwen pa latache politik, paske konnen se yon bagay ki trè politik, ak ke n ap fè la a se yon ak politik, paske nou envite tout lòt peyi swadizan ami d'Ayiti yo, ok, fè menm jès la. Jès sa, pou kisa misye ta fè l? Enben, di yo mèsi pou jès yo fè a, mete Mateli deyò nan kay yo a, mete Lamòt deyò, paske lè yon malere vòlè yon rejim bannann, li fè 10 an prizon san jije. Tandiske gon pakèt de malfra ki vòlè milyon, ki vòlè milya, epi yo menm y ap mache an tout libète, an tout enpinite nan peyi etranje. Y ap achte kay, Mateli gen kay an Frans, li gen kay Kanada, li gen kay Etazini, li gen kay Sendomeng. Alò fò m di w ke Repiblik Dominikèn fè menm bagay. Lanbè pa ka rantre Sendomeng. Menm Renòl Jòj pa ka rantre Sendomeng ankò. Pou vagabondaj. Lè l ap pwostitye pitit fi li pou l al bay José Pierre Louis al konyen nan palè. Ok? Donk se menm bagay sa yo. Fò bagay sa yo sispann. Ok? Lè se Hervé Fourcand, lè Nenel Cassy, André Michel fèk achte yon kay, yon chato nan Sendomeng.